Men analiz boul cho ke mwen pote pou w la pou tiraj 4 fevriye 2026 la. Fanatik yo kòman nou ye? Yes, jodi an la e nou prezan, nou prezan pou nou al gade ki pwobabilite ke nou te kapab pote pou w la de fason aske nou ta kapab rive frape bòlèt la menm jan avèk yè. Donk yè fanatik yo, nan Florida sèlman, nou jisteman frape 8 52 28, aprè sa nou pase tout rès tiraj yo blanch, nou t al veye maryaj repete, e nèg yo bay maryaj retounen la se vre, men nou pa rive frape. Donk fanatik yo, e maten an la, nou manche ponyèt nou la, nou kenbe plim nou, nou kenbe kaye nou, e nou fè e lespri a travay, ou konprann, nou pral frape nèg yo la. So, aranje w zanmi m, rete jiska lafen paske nou pral ba w bagay. Premye grenn boul ou sipoze genyen nan fich ou la pou maten an la, li pa lòt ke 75. Tande m, se mwen k ap pale. M pral ba w detay nan ki tiraj pou plis veye boul sa a. Antretan, si w poko abòne, abòne, aktive klòch de notifikasyon pou pa rate videyo boul cho ke m ap pote pou nou chak jou yo. A note ke live yo tou, si w rate, w rate yon pakèt bagay. Paske mwen souvan fè analiz nan live yo. Tankou yè, nan live Georgia, nou balanse n di 52 nan Florida tèt dwat. Èvè jan. Fò n frape 52. So, 52 monte, nou fè 8 52. Donk, se te a felisite. E nou frape. Donk, n ap kontinye frape jiska lafen. Wi! Mete like sou videyo sa, pataje videyo a zanmi m. Si w an Ayiti w ap jwe bòlèt, toujou fè fich ou nan avantaj pa m, pi gwo bòlèt peyi a. Si w poko gen l sou telefòn ou, al telechaje l nan Play Store, App Store. Li disponib zanmi m. Ok? Telechaje aplikasyon an, enskri sou li. Pa bliye non, lè w ap enskri sou aplikasyon an, sonje rantre kòd parenaj 14 74 12 74, de fason aske ou kapab jwenn 50 pwen gratis pou fè fich ou. A note ke sou aplikasyon Avantaj pa m nan, ou kapab jwe bòlèt, ou kapab fè fich pari spòtif e ou kapab jwe jwèt vityèl tou. Donk, fanatik yo, e al telechaje aplikasyon an, epi na di m kisa nou wè. Antouka, pa bliye, e jodi an la, e m ap di nou sa, VIP a la, li gen espesyal ki an kou. E espesyal VIP a se pou nou li ye, guys. Ekri m nan plus 1 809 205 70 83. Epi, guys, tanpri souple, m pale avè nou tout fason pou nou eseye konprann. Nou fè kòmsi nou pa konprann. Nou still toujou ap ekri m mande m boul, ekri m di m voye videyo pou nou. Guys, èske nou serye? Mwen pote boul yo pou nou. Anplis de sa, mwen fè analiz nan live rezilta yo pou nou. Epi, dènye kou pou touye koukou, mwen ba nou 2 boul ki pi move yo nan espas short YouTube la. Men mezanmi, an nou serye. Ah, nou debòde men. Nou still toujou ap ekri m moun ap mande m boul. E m di nou depi nou ekri m sou WhatsApp se pou VIP nou ekri m guys. Pou VIP nou ekri m, nou pa ekri m pou lòt bagay. Depi nou ekri m pou VIP, nou pa ekri m pou lòt bagay. Wi, lè w ekri m oubyen w rele m, li nòmal pou mande m kòman m ye. Ou konprann fòk gen salitasyon an. Men aprè, ou pa byen kenbe m nan pil pale ankò. Si w ap pale m de pwomosyon, ok. Paske depi w ekri m, se de lajan pou pale m. E de lang m di nou m pale. Men pi gwo lang nan se lajan. Premye a se kreyòl. Ou konprann? Antouka. 75 se yon boul la, e nòmalman, lè nou gade 65 ki sòti an, si nou pran revèl ki se 56, lè de kote, nou fè plizyè sou li, e l ap bay 57. Fè mwens 2 nan 77, l ap bay 75. Epi nou konnen, jan 14 avèk 74 sòti a, moun ki konn bòlèt n ap deja konnen fòk n al veye 75. Paske, sa k vin pase? Nan kaze boul ale boul la, nou pral gen 14 74, 57 78. E lè nou prale pi lwen, kote ke yo ba nou 21, e 7 plis 5 oubyen 5 plis 7, l ap bay egzakteman e 12, 12, 21. Paske m toujou di nou sa, mwen m pran bòlèt la nan yon kad ki trè laj. Depi w wè m gen 12, ou mèt tou konnen m gen 21 tou mwen menm. Depi w wè m gen 57, ou mèt tou konnen m gen 75 tou. Donk la fanatik yo, nou pral gen 24 de kote pa l ki rale 57, 75, paske nan boul sekans, m kwè ke 24, 24 pote, 24 pote e 09 a tout 57, 75. Epi, pa bliye, si n fè plis 1 sou 74, l ap bay 75. E nou gen 79, depi w wè 79 devan, 75 dèyè. Se yon bagay vice versa. Si w jwenn 75 devan, 79 dèyè. E boul sa nan Florida mwen tande zanmi m. Mete lajan sou li nan Florida. E se yon bèl boul. Dezyèm grenn boul nou pral kenbe la fanatik yo se 32. Ou pral sezi. Li gen entèval jodi a demen, 32. 32. N ap veye l, n ap veye l jodi a demen. Sa k vin pase? 32 se yon boul ki fè pati de boul dat di jou. Jodi an konbyen? Jodi an 4. E ti teknik ke m konn pote pou nou, se kisa yo ye? Ebyen, mwen konn di, mesye, gade travay mwen, mesye, gade travay mwen, gade travay mwen. 124 sa yèswa, mesye, m pa dwe rate 124 sa non, Bondye. Sa k ap pase m konsa? E kòman m fè pa t voye je nan kay a menm? Tande koze, a, tèt chaje. Tande byen, e metòd sa, li se yon metòd ki mache trè byen. So, jodi an 4, ou pran 4 la, ou plis li pa 2, ki se dezyèm mwa, e ou plis li pa 26, ki se 2026 la. M si ke w ap jwenn 32. Wi, w ap jwenn 32, w ap jwenn 32. E l ap bay 32. E sa k pral vin pase, e nan yon lòt ti metòd toujou, donk 32 a li deja fè aparisyon pou demen. Donk sètadi li gen entèval jodi a demen, men sepandan y ap pran l jodi an. Y ap pran l jodi a, jodi a y ap pran l. Kwè m si w vle jodi a y ap pran l. Paske sa pral vin pase. 65 de kote pa l li rale 32. Mwens 77 nan 100 ap rete egzakteman 23. 1 plis 4 li bay 5. 2 plis 3 oubyen 3 plis 2 li bay 5. Tande wi, tande wi. E yo ba nou 21. Fè plis 2 sou 21 l ap bay 23. E m toujou di nou, depi nou wè 21, n ap wè 01, n ap wè 23, n ap wè 34. E pa vre? E pa sa m toujou di nou? E lè nou prale pi lwen, kote ke nou pral gen 24, si nou fè mwens 1 la, n ap rete 23. Donk, nou deja wè kijan yo kòmanse mwa sa la, yo kòmanse l avèk boul de sekou. Yo plede bay 97, yo plede bay 79. Akwa bon pou nou pa al file dèyè e 23, 32? Pa veye l. Veye l! Veye l sitou nan Georgia. E byen antandi, jan de boul sa yo pa gen tiraj fiks, ok? Yo pa gen tiraj fiks. Ebyen, nou pral veye twazyèm boul sa mwen la ki se 01. An efè, se yon boul m ap eseye wè si m kapab antisipe sa l ta sipoze fè nan bòlèt la. Rezon, yo ba nou 74 ki rale 01 10, yo ba nou 65 ki rale 01 10, yo ba nou 21 ki rale 01 10 tou, yo ba nou 65 ki gen kòm miwa imaj, imaj 01 10, e nou genyen 77 ki rale 10. Donk, sètadi, se yon boul, jan m di nou an fanatik yo, mwen pran l avan lè. Ok, so se pa jodi an ki lè l la, se pa dat li sa. Men li gen entèval demen, demen, wi, demen, demen avèk aprè demen. Ou konprann? So fanatik yo se yon boul, mwen menm m pa wè tiraj fiks pou li. Ok, n ap veye nan tou lè 3 tiraj yo. Sepandan, kòm yo ba nou 47 74 yè nan New York, nou ka pote boure sou li nan New York, on sait jamais. Ok Donk pou tèmine fanatik yo, men manman penmba a, nou pral sezi, nou pral tande koze, paske mwen pote boul dat pou dat sa pou nou ki se 04 40. So bèl grenn boul ki gen entèval Georgia avèk Jodi a la nap pran boule pete ankò. Nap pran boule pete. Nap pran boule pete. Nou ta sipoze pran boule pete fanatik yo. Ebyen nap veye pou mwen la guys. E 04 40 nap veye ni nan Georgia ni nan New York. Bon se ta fè twazyèm lo nan Georgia map tou konnen m sipoze al dèyè l premye lo nan New York. Sa se klè. M fini ak sa m di a la. Paske la yo ba nou 79 ki rale 04. Nan liy boul ale boul la nou pral gen 79, 29, 04, 54. E answit nou pral gen 94 ki se loupin 04 40. Pa bliye Nou gen nan kaze boul ale boul la 47 ki rale e 40, 40 e 80, 80, alò 40 e 60, 40, 90, 77. M kwè sa e. Epi 47. Donk se 4 boul sa yo ki nan kaze a. Donk la fanatik yo, nou pral gen e 24 42 si nou pran revè l ki se, alò si nou pran revè 24 ki se 42 nou mwens 2 la l ap rete 40, 21 rale 40, pou miwa 65 rale e 40. 6 egal a 4, e 5 egal a 0. Donk pran revè 14 ki se 41, mwens 1 la l ap rete egzakteman, egzakteman 40. Donk m panse se yon boul la ki trè konplè guys. E n ap veye l sitou nan New York. Ok? Donk fanatik yo, nou pral veye maryaj sa yo pou mwen la, n ap veye 75 pa 11, n ap veye 46 pa 11. An efèt, boul pè ki pi pwisan sou afich lan la pou jodi an la, se 11 li ye. Si w pral veye boul pè, veye 11 pou plizyè rezon. 79 pote 11, 74 se boul menm fanmi avèk 11, 7 plis 4 li bay 11, 6 plis 5 li bay 11, 77 pote 11, 21 pote 11, 24 pote 11, donk se yon bèl boul. Si w gen l nan fich ou la jodi a kòm boul pè, w ap fè anpil, anpil eksplwa. Mete l nan fich ou zanmi m. E bon, pwent loto n ap veye pou la jodi a la, n ap veye yon sèl pwent loto pou tout jounen an nèt. On pwent 7 n ap veye la. N ap fè 704, 732. Antouka, nou nan batay, moun ki konn ap plenyen pou pwent loto yo, m panse ke mwen jere sa. Èske nou konnen yè, wi m frape nan 852 a, men m fè yon grav erè. Gen posiblite pou m te pote 852 a pi klè wi. M wè m ap pede fè erè nan pwent loto yo. M pa konn sa k pase. M pa konn sa k pase non. Men m wè m ap pede fè erè nan pwent loto yo. Selon jodi a la, m byen pran san m, byen pran tan pou m byen chwazi. Gade, w ap al tande koze. Antouka, fanatik yo, se konsa nou kanpe la. Si ou bezwen jwe mwens boul, w ap ekri m nan plis 1 809 205 70 83. Ou kapab genyen plis enfòmasyon de kòman VIP a fonksyone. Ban m di nou yon ti bagay pou konsènan de VIP a. M ap tou ba nou detay sa, lè nou ekri, n a just mande m mwayen de pèyman. Nan VIP a, lè w nan VIP a ou jwenn mwens boul, e w jwenn boul yo ak presizyon nan ki tiraj pou w jwe l. Dijan, nan VIP a m bay 2 oubyen 3 boul. E m tou di w, an di pa egzanp la, bon ok, m ap ba nou yon ti bagay. M gen 75 la, n ap kapab avèk li nan VIP jodi a. Ou wè yon poul m ap ba nou la. M tou di nou 75 se pou Florida. Ok? Donk, sa se yon ti poul m ba nou. Paske 75 m pa ka pa kanpe al nan VIP. Yon bèl grenn boul konsa la. Mwen m pral pote l pou nou la konsa la sèlman la. Atye! So m ba nou boul la, m tou eksplike nou kòman sa ye. M bay 3 boul oubyen 2 boul, m di w men nan ki tiraj, men nan ki tiraj pou jwe l. Antouka, n ap sib!